Gen anpil nèg k ap jwe paryaj men ki poko janm konn kijan yo analize yon match foutbòl. Nan videyo sa, mwen pral montre w kijan pou analize yon match foutbòl nan mwens ke 2 minit. Swiv videyo sa jiska lafen paske apre videyo sa w ap konn kòman yo byen analize yon match foutbòl e w ap gen omwen 50 pousan chans pou genyen paryaj la. Lè w ap analize yon match foutbòl, gen 3 faktè pou w mete an kont. Premye faktè a se kontèks match foutbòl la pral jwe. Se pa paske Barcelone pral jwe avèk Real Madrid nan yon match amikal pou panse ke se menm match foutbòl a si l ta pral jwe avèk li nan Lig dè Chanpyon. Se sa k fè kontèks match la pral jwe a enpòtan anpil. Statistikman, li montre ke rezònman w sou yon match foutbòl li pi byen fonde lè se yon konpetisyon kote ke tou lè 2 ekip yo ap defann menm bagay. Dezyèm faktè a se pèfòmans tou lè 2 ekip yo. Ok, tankou pou mwen menm pèsonèlman, mwen toujou pran le swen pou m analize 5 dènye match tou lè 2 ekip yo. Mwen gade 5 dènye match ekip yo jwe, mwen gade 5 dènye match ekip yo jwe an deplasman, mwen gade 5 dènye match ekip yo jwe lakay yo, e m gade 5 dènye match ekip yo jwe ansanm sou 5 dènye ane yo. Sa pèmèt mwen gen yon ide de egzakteman pèfòmans ekip yo dan le tan. Dènye faktè a ke pèsonn pa ta panse, men pou mwen menm ki vrèman enpòtan, se ensten w sou match la, sa di feeling ou genyen. Anpil nèg konn fin byen analize yon match, men lide l oswa lespri l di l pa jwe match sa. Sa gen yon enpòtans kapital paske dèfwa nèg la konn mete match la nan fich li epi se sèl grenn match sa ki boule l. Gen 3 gwo tonton erè tou yon nèg pa ta sipoze fè lè w ap analize yon match foutbòl. Premye erè a se presipite w sou match foutbòl la. Fòk ou ka pran san w pou w analize match foutbòl la. Dezyèm erè a se riske sou pwonostik yo. Si w wè se doub chans nan match la k ap pase, se pa le moman pou w pral pran chans jwe viktwa. Sa garanti w sizoka match la fini nil, lè sa a ou pa pral gen regrè. E twazyèm erè a se pèdi konfyans nan kapasite danaliz ou. Anpil nèg pèdi konfyans nan kapasite danaliz yo paske dènye fwa yo te fè yon bèl analiz, match foutbòl la pa t pase. Toujou konnen ke se aza w ap jwe. E sa ka rive ke yon match foutbòl oswa yon bèl analiz ou te fè sou yon match foutbòl pa pase. Konnen ke faktè aza a se toujou a prendre en compte e ke ou gen dwa pou w twonpe w sou yon pwonostik oswa pwonostik lan gen dwa pa pase. Demen si Dye ve se yon lòt jou, reprann konfyans nan tèt ou epi analize match foutbòl. M panse se tout konsèy sa yo ke m te pote pou ou. Si w renmen videyo a, ba li yon like, pataje l avèk zanmi w, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, paske n ap pote yon pakèt videyo pou ou konsa ankò. Bye bye tout moun, a la pwochèn.